Mesdames et messieurs, sou Connexion de Paris, lè n pale de Connexion de Paris, nou konn fizyon avèk Radio Vision Mondiale, piske se la lokal nou ye, se la nou ba nou randevou tou le jedi. Aswè a, nan okazyon sa, bèl okazyon sa, konsè tou nèf, Roody Roodboy, jan n mache fè l lòt kote, li te chwazi bèl mache sa pou mennen konsè a ba ou. Nou avèk atis Paska, yon trè bèl atis ki pwomèt anpil, se yon plezi. Paska, bonsoir et bienvenue. Bonsoir bro, se yon plezi pou m la avè nou nan Connexion de Paris. E chak fwa m vin Paris, toujou, yo toujou ban m bèl love. So, a chak fwa m vini, fò m ba yo love la back. So, m kontan la. Ok, lè w te jwenn envitasyon pou w te vin nan gran konsè sa, kisa sa te di w? Se te yon onè pou mwen, premyèman paske se Roody, e m apresye Roody antanke atis. Se yon moun ke m konsidere kòm yon modèl pou mwen nan biznis lan. E se yon moun ki fè anpil bagay nan endistri an. E mwen wè ke antanke jèn, se yon onè pou ke yon toryan konsa rele nou pou nou fè pati de eksperyans sa. E a chak fwa ke nou vini Paris, jan m di w lan, yo toujou ban m bèl love. So, lè ke nou vini, yo akeyi nou chalerezman e nou ba yon bèl show aswè a. So, m kontan la. Pèsonèlman, aswè a, kòman akèy la te ye pèsonèlman pou Paska? Pèsonèlman, depi ke m vin la, m kòmanse chante kèk mizik pou yo, moun yo gentan konn mizik yo. So, m gentan konnen ke moun yo te pare pou vini nan pwogram nan, pou yo enjoy, pou yo pran plezi yo. So, aswè a la, se te yon feedback 100% pozitif. Nou renmen fè ti djòlè tou. Yes. Men lè w ap gade piblik Paris a, lè w ap gade ki trè jèn, Yes. e sitou gen anpil medam. Anpil. Èske w, anpil, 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 anpil medam e yo bèl. Oh wi. Kisa sa di w piblik sa? Ki avni ou wè mache sa genyen? Paske m panse nou gen bagaj pou nou vann kilti nou aleksteryè, m panse se yon mache ki trè pwofitab. Premyèman, antanke atis, fòk ou konnen ke majoritèman atis maskilen yo, piblik sib yo se feminen, sa vle di fanm yo. So, lè ke w wè bèl medam sa yo pull up nan fèt lan, byen abiye, santi bon, byen bèl, konprann? Sa deja montre w ke moun yo, yo prè pou yo konsome pwodui a, yo prè pou sipòte w a 100%. Donk, lè ke m wè pil bèl medam sa yo vini, tou de blan, konprann, byen anfòm, so sa montre m ke n ap fè yon travay ki pozitif e moun yo prè pou yo sipòte nou a 100%. So, m byen kontan ke moun yo te vini an foul e yo vini kòmsi yo vini pou yo enjoy. Se sa m renmen avèk piblik Paris a. Le pli souvan, moun ki vin jwe Paris pa vini souvan. So, lè ke yo vini, moun yo ba w love la a 100%. Yo vin enjoy, yo vin pran plezi yo. Donk, se te yon plezi mwen m te la aswè a. Se vre, ou di yo ba w love la a 100%, se paske les artistes étaient à la hauteur. Of course. Mwen menm, antanke animatè, nou te à la hauteur. Of course. Konsè la te à la hauteur. Se pou sa w wè piblik la enjoy aswè a. Yes. Nou rete pou n remèsye w nan mikwo Koneksyon. Se te yon plezi. Mèsi anpil tout moun ki branche Koneksyon. Albòm nan rele Tou Nèf, Roody Roodboy. So al stream albòm nan. Mwen sou mizik Kokoye avèk Roody, avèk yon pakèt lòt atis. So al stream mizik lan. Epi branche Koneksyon Paris. Tout moun ki la, mèsi anpil, mèsi anpil pou love la. Branche Paska, anpil love pou nou..